Jodi a se yon plèzi pou nou ansanm avèk nou sou platfòm nan, kote ke nou gon bout aktè nou pral prezante la ki gen anpil bagay nan djakout li, e nou menm nou ta renmen konnen tou, paske se yon aktè k ap evolye nan domèn sinema ansanm avèk nou. Nou menm k ap swiv li, nou ta renmen konn kisa l gen nan djakout li pou nou, ki pote tou. Kidonk, ann ret branche, n ap tounen aprè yon ti poz. E jodi a se yon plezi pou nou resevwa w sou platfòm nan. E jis avan tou, bon, m panse w ka salye fanatik yo, petèt li enpòtan pou salye yo avan nou rive nan vrèman deba nou gen pou nou diskite sou platfòm nan la jodi a. Petèt fanatik yo t ap tann sa anpil, ou konprann sa m di w la. Bon, se yon gran plezi. Bonswa fanatik yo e bonswa avèk Ti Will Pro ki envite m jodi a la tou sou platfòm nan. Ke nou gen de seri kesyon ke nou pral reponn osi, bon, pou mwen m ka di l osi fasil e trè bèl kesyon tou nou pral reponn, malgre nou poko konn kisa yo ye, men kantmenm nou pral travay pou n reponn yo e Ti Will se yon bon travay, n ap kontinye. E pa gen pwoblèm non. Kòm nou deja tande deja fanatik yo, bon. Polo, e premyè kesyon m pou ou Polo. Kòm ou wè w se yon nèg ki vrèman aktif nan domèn sinema bagay sa yo, men gen anpil bagay moun yo pa konnen de ou menm bagay sa yo. E wi se vre non atis ou se Polo pa vre? Polo 44. Polo 44. Men ki vrè non w Polo? Vrè non Polo se Louis Paul. Louis Paul. Se sa ki vrè non Polo. E poukisa menm ou chwazi rele tèt ou Polo 44? Poukisa ou mete yon 44 dèyè? Poukisa ke m chwazi rele tèt mwen Polo 44? Se paske nan domèn sinema, m kòmanse l piti. E lè m wè m vin ap evolye, bon, lè m wè m vin pran bon jan kan mwen nan sinema vre, mwen vin deside, mwen di ke m ap rele tèt mwen Polo 44 antanke non atis mwen. 44 la li pa twò fòseman o depa, paske li soti anndan non m se. Ok, ok. Anndan non m li soti. E depi kilè ou kòmanse nan sinema Polo? Mwen kòmanse nan sinema depi 11 an. M kòmanse jwe. 11 an? Timoun. Men, nan epòk la poko gen posiblite kòmsi pou ta jwenn yon vrè ankadreman, kòmsi moun k ap ede w pou te kapab evolye rive yon fason ki pi lwen. Men lè m vin jwenn fason kòmsi moun k ap vin ban m kout men, k ap rele nan tèt mwen tou, ki pèmèt ke m vin rive nan nivo m rive jodi a. Ki se pa yon bagay ki fasil tou. Depi a 11 an ou nan sinema, ki laj ou gen kounya Polo? Polo gen 25 an. 25 an. De 11 an kounya ou gen 25 an. Konbyen fè la? Polo gen 25 an. Men Polo, si ou kòmanse nan sinema depi a 11 an, kounya ou gen 25 an, èske ou renmen sinema? Mwen renmen sinema anpil. E se poutèt sa ke m ap travay pou m rive kote m vle rive nan sinema. Malgre li pa yon bagay ki osi fasil, paske ou konnen gen anpil trajè, men depi w kòmsi ou vle rive avèk objektif ou vle rive a, depi w vle travay w ap travay. Ok. Pou rive. Dakò. E pou ane 2021 an, ki vrè pwojè w genyen pou fanatik yo okou de sinema, kisa w ta renmen? Èske w ta renmen rejwenn fanatik yo kèlkonk? Ki vrè pwojè w? Pwojè m gen pou fanatik yo se yon pwojè ke n ap travay sou li, ke bon m kwè nou gentan jwe anpil pati ladan l, se Trèt Makiye, ke n ap travay pou nou pote anpil enfòmasyon e pote anpil leson tou pou fanatik yo, ou menm ki pral fè yon zanmi, ou menm tou ki deja gen yon zanmi, ki zanmi ki nan men w, E ki fason ou kapab jere zanmi sa yo ke ou pral konfwonte? Sa vle di pa egzanp, ou gen dwa gen yon zanmi ki montre w li zanmi avè w vre. Li montre l akolad avè w, poutan l pa akolad. Li dozado avè w. Ou konprann? Sa ka rive ke m gen yon zanmi, ann pran pa egzanp, m gen yon kòm zanmi m, mwen menm m panse m bon zanmi avè w, nou kole. Men poutan, nan yon ti segond m vire, nou gentan do avèk fas. Se poutèt sa ke n ap travay sou yon pwojè ki rele Trèt Makiye. E si w bezwen gade l tou, ou gen dwa ale sou chanèl Ti Wil Pro a tou. Kantmenm w ap jwenn li. E li pote anpil leson tou. Se poutèt sa ke n ap travay pou n bay fanatik yo yon bèl leson. Konsa tou, n ap travay tou pou nou ba yo ankourajman pou yo pase yon bon ane 2021. Trèt makiye. Kisa w panse de trèt makiye a menm? Trèt makiye. Lè yon bagay kòmsi m ta di trèt makiye. Men pou mwen menm, m ta renmen w ban m yon ti esplikasyon kisa w panse de trèt makiye a, kisa k ap dewoule anndan l petèt. Fanatik yo ta renmen konnen tou. Ok, e Ti Wil se yon bèl kesyon. Trèt makiye a se kisa l ye? Ou gen dwa ansanm avèk yon moun la, m di w yon pawòl, m fè sekrè avè w, antanke bon zanmi. Mwen pa t rele yon lòt moun deyò pou m di l sa, men m gentan sot la, pa egzanp, yon 20 segond pou m kite w, pou m deplase, epi pawòl la gentan sikile. Konsa tou, m te gen dwa gen yon pwojè, di, antanke zanmi m, Ti Wil, mwen gen yon pwojè ke. Pa egzanp, m vle reyalize yon studio. Ok, ok, m konprann. Epi ou menm, nan lide pa w, pandan m di w sa, ou se bon zanmi m. Men pandan m di w sa, w ap ban m konsèy, ou di si w ta reyalize l, petèt li te ka bon pou mwen. Epi pi devan, moun ki pral jete m nan pwojè a, se mwen menm. Se poutèt sa ke nou bay yon, nou pote ti istwa sa pou fanatik yo ki ap viv kèlkeswa nan lemond antye kote ou ye a, ou konprann, yon trèt li pa fòseman kòmsi pou ènmi w. Ale li ka ap manje l ap pran ansanm avè w la, ale li ap rale pye anba pye, rale pye anba pye w. Bon, m panse si w te leve andeyò, kòm nou se moun andeyò, nòmalman, mwen leve andeyò. Nou konn tande granmoun yo toujou ap di sa, rat pay konn ap, rat kay konn ap manje pay kay. Sa vle di, menm zanmi w la, li gen dwa trèt ou nòmalman. Mèsi, mèsi. E Polo, èske sinema ayisyen gen kòb? E Non, li pa gen kòb. Poukisa? Wi, li gen kòb. Pou ki rezon? M ba w de pati. Paske. Ok, kanpe, kanpe la. Ou di m non li pa gen kòb. Wi, li gen kòb. Poukisa non li pa gen kòb e poukisa wi li pa gen, li gen kòb? Se de bèl kesyon. M pral reponn yo. M ap reponn yo youn apre lòt. Poutèt pou fanatik yo, yo menm tou pou yo kapab satisfè de tout kesyon y ap poze. Ok. Premyèman, non li pa gen kòb. Se paske nou menm Ayisyen, nou pa gen tèt ansanm. Si nou gen tèt ansanm, n ap travay sou yon pwojè, w ap swiv yon fanatik, yon lòt vini, an nou fè yon kolaborasyon, m met pa m nan deyò, ou ede m pataje l, ou met pa w la deyò, m ede w pataje l, konsa tou n ap rive. Pou m ale nan pati wi a, Se toujou menm yon ti rale nan pati nou an. Si ke nou mete tèt nou ansanm pou nou travay, n ap gen kòb. An nou pran pa egzanp nan pati wi a, kote li gen kòb. Si w ap swiv aletranje yon blan kèlkonk ka lage yon mizik oubyen yon videyo kèlkonk, nan yon semèn li ka fè pase yon 10 milyon view. Men eske sa wap jwenn sa nan pati ayisyen pap la? Paske. Men pa bliye pwoblèm ki pase tou pa bliye nasyon blan an dèfwa lang lan tou konn pèmèt ke yo fè pli view tou tankou pran egzanp yon moun kap viv nan peyi espanyòl ki fè yon video an espanyòl bagay sa yo li pap janm fè menm view avèk yon video ki an kreyòl. Ebyen Eske li pa yon pwoblèm tou ki fè videyo pa ayisyen yo pa fè view oubyen eske tèt ansanm ayisyen yo pa genyen oubyen yo pa vle ayisyen parèy yo avanse? Ebyen banm di w, de menm blan ki mete yon videyo deyò, ou gen dwa jwenn yon pati evolye nan ayisyen an ki ba l plis view ke pati ke l ap viv la. Poutèt kisa m di w sa? Mwen gen dwa zanmi avè w la, mwen se yon blan pa egzanp, mwen konpati yon videyo ansanm avèk ou, ou menm ou di, ah, blan sa se zanmi m, antanke yon lòt ayisyen w ap prezante l, blan sa se zanmi m, e bay blan sa yon ti like pou mwen oubyen yon ti abòne, sa ap pèmèt ke li moute pi wo. Men antanke yon Ayisyen, mwen ye ansanm avèk ou. A vle di Ayisyen an pa fèt. L ap difisil kòmsi pou m pataje yon videyo ansanm avèk ou, pou al pataje l avèk yon lòt tou, pou di l bay Ti Wilko yon abòne avèk chanèl sa pou mwen, pou pèmèt ke li moute. Non. L ap toujou difisil pou wè yo fè sa, paske yo pa ta renmen, pa egzanp, pou ta deplase yon pwen pou rive nan de pwen. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. L ap difisil. Bon, Polo, antanke yon jèn aktè ki kòmanse jwe depi a 11 an, kounye a w gen 25 an, k ap travay nan domèn sinema, èske w viv de sinema deja? E wi, mwen viv sinema, paske sa k fè mwen di mwen viv sinema, paske gen pafwa ou konn grangou. Men ou oblije al fè sa w vle fè a. Paske si nou gon pwojè sou pye, ann pran pa egzanp, mwen se tèt yon pwojè, pa egzanp Trèt Makiye a, mwen se tèt Trèt Makiye a, si l ap jwe jodi a, m gon pwoblèm, Pa egzanp, m grangou, m pa ka kite grangou a mennen m pou m pa al jwe l. Sa vle di ke ou dwe viv li nan nenpòt fason, menm si w grangou, paske se sa k ap itil ou e se sa k ap pèmèt ou rive e atenn avèk objektif ou vle rive a. Men, li pa osi fasil. Jan w pale la, e kòmsi m ta di se yon sòt de volonte oubyen yon sòt de sakrifis ou genyen. Men sa m vle fè w konprann, ekonomikman palan, ekonomikman palan, èske w viv, èske gen ti mwayen ki antre, petèt si w ap fè sinema depi lè sa a jiska mentnan w nan sinema, èske gen ti mwayen ekonomik ki antre? Mwen di w sa deja, poko genyen mwayen ki antre. Paske sa k fè m di w poko genyen mwayen ki antre, nan lè m di w m ap fè sinema, sa vle di m ap aprann jwe sinema avèk 11 an. Men se avèk yon pati ti gwoup bò lakay mwen n ap evolye. A vle di w ap evolye men ok ok m konprann. Potko genyen bon posiblite kòmsi nou vin rive jan ke nou trase plan Polo 44 jodi a. Egzakteman. Sa vle di sa se yon lòt pati. Ok. Ou konprann? Polo. Nou gen lòt kesyon pou ou. Gen anpil jèn ayisyen k ap ki antre nan domèn sinema a. E ki konsèy ou gen pou yo, jèn ayisyen sa yo ki antre nan domèn nan, dèfwa ki antre ladann, bon, m mèt di, ki pa konn sa sinema ye vre, men ki konsèy ou gen pou yo, pou jèn ayisyen sa yo? E konsèy mwen gen pou yo, paske m di w sa deja, e Ti Wil, paske fanatik yo tou, y ap tande nou e yo pral swiv kote sa, e eskize fanatik yo. E fanatik yo pral gade video a tou e yap swiv kisa kap pase a. Yon jèn ki antre nan sinema kounya, konsèy mwen gen pou yo, depi ou gen yon objektif ou pa dwe dòmi sou objektif la. Depi ou vle rive kote ou vle rive a, ou sipoze dòmi pa ka kite ke ou pa ka kite dòmi pote w ale pou mache pou rive kote ou vle rive a. Se vre konn gen dòmi, lè m di dòmi an, pa egzanp gen moun ki pral konprann se kòmsi kouche sou yon kabann, dòmi an kon. A vle di, se pa tout, toujou kwè nan rèv ou. Se nòmalman, se pa tout sa kòmsi ki dòmi an. Pa egzanp, lè m di dòmi an, li gen dwa dekouraje. Pa egzanp, ou gen dwa rive la, ou sot travay, ou santi w fatige. Men, pa bliye Polo, anpil dèfwa, yo konn jwenn anpil dekourajman tou. Men èske, tankou pa egzanp, lè yo rive nan ka, jan de ka sa yo, jwenn anpil dekourajman, ti jèn parèy yo k ap dekouraje yo, k ap di, yo anvi aktè kèlkonk. Èske sa pa pa youn nan pati ki te ka fè yo dekouraje de objektif yo gen an tou? Bon, sa ka rive genyen tou ki dekouraje, yo pa dekouraje mantalman. Paske gen yon moun ki rive, li dekouraje, se kapab yon mèt pwodiksyon an ki pèmèt ke li dekouraje. Alò li manke de ankadreman, ok, m konprann. Paske nòmalman, si ke, pa egzanp, m ap jwe avèk Ti Wilpro, si ke m pa vini jodi a, ou dwa pou rele m. Pou m mande w ki rezon fè w pa vini. Kisa ki pase e kisa w ye, poukisa ke m t ap pale pandan semèn nan, ke jodi a se te moman tounaj la, m pa wè w, e kisa k pase tou ki fè ke ou pa vini. Si tout fwa tou m ta rele w m pa jwenn ou, li te mèt yon moun m ap depeche nan gwoup la, menm si m pa ta la pou m voye al konn kisa k pase. Ok, ok, se enpòtan. Se enpòtan. Men Polo, apa de sinema, kisa w fè? Kisa w renmen tou? Apa de sinema? Apa de sinema, mwen travay tou. Piske ou pa dwe kenbe yon sèl metye kòm granmoun yo konn di a. Ou dwe travay paske sinema li pa fasil pou w rive. rive, gen mwayen ke ou vle rive a. Si ou vle kenbe yon bon objektif, sinema ka yon fòs. Tankou jan granmoun yo konn di a, ou bay lè w ap bay bann nan yon janm di fòs. Pa egzanp, sinema, ok. Sinema li kòmsi yon janm di fòs ki pou pèmèt ke ou rive kote ou rive a. Si ke m ap travay, si m p ap travay, m pa kab kòmsi gen yon bagay konsa paske imajine w, avan ke ou travay pou jwenn salè ke ou bezwen an, èske l ap fasil si toutfwa ke ou ta nan lweyay, w ap pouse nan sinema ou poko jwenn kòb ki antre? Fò w travay. Fò w travay, de tout fason. Ok, ok. Sa vle di, menm lè on moun w ap fè sinema, piga w panse de sinema sèlman, ou sipoze travay tou, pou w ka viv. Demen si ou ka viv de sinema, men fò w travay tou pou se sa w fè a. E sinema tou, Ti Win, sinema tou li ka rann ke demen si Dye vle, pa egzanp, si m gen 25 an, si pa egzanp m vle kite sinema a 35 an, e m vle kite travay a 35 an, Ou vin fè O mwayen sinema ke m ap pouse a, mwen kòmsi m kòmanse reyalize kèk nan pwojè m. Pwojè nan rèv ou. Gen dwa di, ah, m pa travay ak moun kounye a, ban m pouse nan sinema. Sèlman. Paske se konsa bagay la ye. Ah ok. Ya, se enpòtan. E Polo, tout moun ap pale de YouTube, se yon platfòm ki gen kòb. Ki ide ou gen de platfòm sa a? Ke majorite ayisyen itilize l tou, men gen ki itilize l san konprann. Yo tande moun gen chanèl YouTube, yo gen chanèl YouTube tou. Kisa w panse? Èske chanèl YouTube la se yon chanèl YouTube e yon bagay ki gen kòb vre? E se menm jan an, alò eksize fanatik yo, se menm jan tou mwen gen dwa reponn wi yon pati e non nan yon lòt pati. Paske poutèt kisa m te, m sonje ke nan dezyèm kesyon an, te vin gen yon kesyon ki apeprè avèk sa. Kisa li ye? Se YouTube la, li gen kòb. Se si m ap travay, m jwenn kolaborasyon, m gen dwa atis. Sa pa di ke pandan m atis la, m pa ka sipòte yon lòt atis pou voye monte. A vle di menm lè w te avanse, menm lè w te rekonèt, li vrèman enpòtan yon ti jèn k ap avanse, k ap evolye nan domèn nan pou ta bay yon kout men. Ah, ok. Pou pèmèt ke l ap moute. Se konsa tou, li pral jwenn kòb. Men si m ap travay avèk fòs kouraj mwen, m pa jwenn fòs ki pou pouse m moute a, mwen p ap kab jwenn kòb. Se konsa li ye. Se tou prè kòmsi m ta di, m p ap travay, ou p ap jwenn kòb. Ou p ap jwenn kòb. Se konsa li ye. Ok. Men, nan YouTube la, sa vle di, si tankou pa egzanp, ou fè yon videyo, ou pa jwenn moun gade videyo kèlkonk, e kòmsi m ta di w, YouTube pa gen kòb nan sans sa. Li pa gen kòb. A vle di, fòk moun yo ta sipoze enterese, ankouraje jèn yo ki vle travay, ki vle fè yon bagay ki enpòtan nan sosyete a. Wi. Ebyen, se sa fè ke m ap ankouraje fanatik ou yo ke k ap gade w yo, paske jodi a m panse se yon gran show li ye, m sou platfòm nan, e se sa m ka di fanatik yo, ale ankouraje li, e ba li love la paske se sa tou k ap pèmèt li grandi, se pa kòmsi si m lage l jodi a nou annik gade l epi nou renmen l. Ok, ok. E gen yon bagay tou, e Alò, si se ti bro, m ap pote pou fanatik yo tou, pou yo kapab konprann nou e nan sans sa. Ok. Tankou lè yon videyo ap pase, fò w toujou di fanatik ou yo, reklam k ap pase a, kite ke li pase. Bon, fanatik yo pa souvan fè sa. Yo pa souvan fè sa. Men kòm nou tande l deja fanatik yo, Polo pale ansanm avèk nou, e pa mwen k di l, nou tande. Bon, mèsi Polo. E m gen yon lòt kesyon pou ou wi Polo. E Polo, Polo, Polo. Si gen yon bagay, si gen yon bagay ou ta vle di tout moun k ap swiv Ti Wil Pro yo, an jeneral pèp ayisyen, kisa l t ap ye? Se ba li ankourajman. Ankouraje l. Ankouraje. Ankouraje l. Paske se sa ke k ap rann li avanse tou. Ok, ok. Ki rèv ou pou sinema ayisyen an, Polo? Ki kote ou vle rive ansanm avèk li? Rèv mwen se rive atè avèk tout objektif mwen gen ladan l yo. Fòk ou rive kanmenm. Fòk mwen rive. A vle di, Polo sa m wè jodi a, m ta, on lòt, on lòt fwa ankò m ta envite w nan show sa, se on lòt Polo m ta wè ki fèt. Yon lòt Polo. Lòt nivo. Yon lòt nivo. Ok Polo. E k ap travay de plis. Felisitasyon Polo, petèt e li vrèman enpòtan lè yon jèn ap grandi ki gen anpil avni, ki gen rèv, ki panse a demen, kòman demen pral ye, ou konprann sa m di la? E ki vle travay tou. E m vrèman felisite w tou poutèt ou pa pran move chemen. Men Polo, ou jwe wòl granmoun tou Polo. Kòman w santi w Polo lè w tounen yon lòt pèsonaj, w ap jwe granmoun ò w se yon jèn timoun? Kòman w santi w? Hein? Mwen vrèman, mwen menm pèsonèlman, lè ke mwen jwe wòl granmoun nan, Mwen pa t santi ke m nan yon manwèl pou m te jwe l. Se poutèt sa ke m di w mwen kòmanse sinema a laj de 11 an. Potko gen ankourajman vre ki pou te pèmèt ke m vin rive sa m ye a. Si kòmsi pati ke m t ap viv la, m te jwenn bon jan ankourajman, Polo te ka yon lòt Polo. Ou konprann? Men, wòl granmoun nan, m toujou di ke Se yon jou konsa m leve m di m pral imite yon granmoun pandan ke m pral jwe nan yon legliz, nan yon ti teyat, epi m di m pral imite yon granmoun, m pral wè kòman ke. Menm fo wòl, m wè w kòmsi w sanble granmoun vre lè w ap jwe. M pral degize tèt mwen pou m wè èske si m vin granmoun, èske m ap ka jwe. Ebyen se yon bon jou konsa ke mwen degize m, m makiye m nòmalman. M al jwe wòl granmoun. Epi tout moun felisite m, m di, a, si se konsa, m ap ka jwe de pati a. Ale donk kounya w Polo, Polo, Polo vin tounen yon granmoun. Yon granmoun. Men, sa m bezwen kounye a Polo, tankou lè, tankou pa egzanp, ou tounen yon granmoun, èske nan ou menm fizikman, e, kòman m te ka di sa, Fizikman e lè w fini tou fason w pale kèlkonk, èske w santi se granmoun nan egzakteman k ap pale? Se sa m bezwen konnen mwen menm. Nòmalman. Poutèt kounye a la se Polo k ap pale. Kounye a se Polo k ap pale. Wi. Men nòmalman nan pati granmoun nan, ou jwe nòmalman pati granmoun nan. Granmoun nan k ap pale. Lè m ap jwe pati granmoun nan, m santi m nòmalman m granmoun. Kòmsi w se granmoun tout bon. Se granmoun. Piga w granmoun avan lontan non Polo. Non, nou pap granmoun avan lontan. Ah Polo. Polo, ki atis prefere w? Atis prefere m bon, Roody Roodboy. Roody Roodboy? E poukisa w renmen Roody Roodboy? E nòmalman, yon atis k ap evolye, Se youn nan sipò tou ki pèmèt ou evolye. Evolye. Ok. Ou renmen foutbòl? Anpil. Ki jwè prefere w? Lionel Messi. Bon, poukisa tout moun prèske Lionel Messi, Lionel Messi sa menm hein? Bon, chak moun gen yon chwa yo fè. Polo, antanke yon jèn ayisyen, bon m a di w ap viv nan yon peyi etranje, kisa w panse de Ayiti? E, bon, Ayiti a, pou mwen menm, antanke yon Ayisyen, mwen te kapab di se pi bèl peyi e pi bon peyi tou ki egziste nan mond lan. Men, se de bagay diferan, si m di l konsa, paske m pral bay yon ti eksplikasyon. Si m di se pi bèl peyi e pi bon peyi ki egziste nan mond lan, si te gen tèt ansanm, pa t ap gen pi bon peyi pase l. Ale di tèt ansanm k ap kraze nou menm Ayisyen. Pwoblèm ki rive pase nou antanke nou menm Ayisyen, nou pa gen tèt ansanm, se sa fè ke m di w, si pou ke nou avanse nan domèn nan, fòk nou kapab jwenn tèt ansanm ki Fòk Ayisyen met tèt yo ansanm. Fòk nou panse nou tout, nou tout se menm, nou tout se Ayisyen. S on sèl san nou ye. Ok, ok. Po a ka diferan, men s on sèl san nou ye. Ale di ide w pou pèp Ayisyen se tèt ansanm. Kòm drapo nou an deja make linyon fè lafòs. Yo kwè si yo aplike senbòl sa a, yo ka fè plis bagay. Bon, nan linyon fè lafòs la, yo plis pratike ponyèt. Ah, plis fè bagay. Pou goumen, pou tire frè ak sè bagay. Se konsa yo fè sa. Linyon yo mete l de kote. Wè. E, Polo, kisa w panse de travay yon videyo menm? Travay yon videyo, li pa osi fasil, paske Se menm jan, ti wi. Ou menm k ap travay yon videyo, ou ka kòmanse travay yon videyo apati de inè, li tout senkè, sizè ou poko janm ka fini. Egzakteman. Paske gen anpil bagay pou amelyore ladan l, mete ladan l, sa w retire, ke li gen anpil fatig men se sa k fè ke m di w, si nou menm Ayisyen n gen tèt ansanm, nou te ka rive wo. Paske avan yon videyo soti, Moun k ap travay li a gen, se kòmsi l pèdi yon jou. Plis ke jou. Pou l travay. Pou l travay. Men èske w ta renmen vin yon, kòm m ta di w, vin chita kòmsi se ou menm k ap travay videyo bagay sa yo kèlkonk? Mwen renmen l men li pa osi fasil paske mwen. pa vire sou nan game nan, w ap evolye nan domèn nan, ou sipoze aprann tout. Wi, ou sipoze aprann paske kèlkeswa moun ou ye a tou, ou pa konn ki bò w ap tonbe. Ok, se enpòtan. Dènye kesyon mwen pou ou Polo, se yon ti kesyon ki pa fasil e ki pa difisil. Ki fasil e ki pa osi difisil tou. E w ap reponn li? E m panse depi w poze l, n ap reponn li pou fanatik yo, paske fanatik yo ap tann kisa l ap vini an. Polo, èske w pran kou nan lanmou deja? Wi. Wi. E kòman w santi w lè w wè se ou menm kòmsi yon bagay ki rive w ki pa t panse sa te ka rive w, kòman w santi w, kòman w viv sa? Bon, lè sa ke li vin frape w, li brize kè w, m mèt di, kòmsi jan, m mèt prèske di l jan pati ke Ayisyen nou yo vin konpòte kounya, youn ap tire lòt, se prèske menm jan, paske ou te ansanm avèk yon moun ke nou te ka mete nan tout rèv nou, se nou konfime pou nou fè vi nou. Epi, tankou jan moun yo konn di a, bridsoukou epi moun sa vin vire do l, li kite w. Oubyen tou ke yon erè pase, vin pase ke ki vin kòmsi devalorize relasyon an, sa vin rann ke nou oblije separe, sa ki pa vrèman, vrèman fasil. E nan sans sa tou, yon konsèy m ka pote pou fanatik yo, oubyen pou kèlkeswa moun tou, ki renmen oubyen k ap renmen tou, chwazi ki moun ou pral met nan vi w. Se yon bagay ki vrèman enpòtan. Paske gen moun ou met nan vi w, li vin nan vi w paske ou anmègde l twòp. Ok, ok. Men se pa t moun pa w la. Se pa t moun pa w la. Paske nan lanmou, bon, pou mwen, m ka di, nòmalman gen 3 tip de lanmou. Yon vrè lanmou, gen 3 tip de lanmou. Bon, kòm se ti dènye kesyon, m panse ou ka esplike 3 tip de lanmou sa yo. Petèt fanatik yo menm tou yo ta renmen konn ki tip de lanmou sa yo. Ki konnen, ki. Egzakteman. Gen yon lanmou, se lanmou frivòl, sa yo toujou konn pale de li a. Moun nan gen dwa ke li gen yon foli pou ton. Ale, jan w ap pale la, ou vle di m se t yon lanmou frivòl ou te gen oubyen gen yon Non, sa vle di, non, se yon ti eksplikasyon mwen ba ou, paske lè m di w gen 3 tip de lanmou, alò pou mwen, sa vle di chak moun gen dwa bay yon pati pa yo. Men, etanke yon jèn ki renmen e ki konn sa ki renmen, Gen 3 tip de lanmou, gen lanmou frivòl, gen lanmou tou de konsiderasyon, mwen ba w ti eksplikasyon pou yo tou, gen lanmou tou de fwa. Ok. Sa vle di, lanmou frivòl la, m ka di, se kòmsi e. Mwen pale, mwen pale. Ok, paske lanmou, lanmou frivòl la, se kisa l ye? Se jis yon foli. Paske m gen dwa gen yon zanmi m, mwen wè ki renmen, ki di m li renmen. E mwen di, ah, si mwen gen zanmi sa, li renmen, mwen menm tou, m ka renmen tou. Mwen al fòse yon bagay. Ou ka vin pran yon gwo echèk ladan l. Ki ka vin rann ke ou ekoule. Tankou lè m di w renmen patènèl la, kisa li ye? M gen dwa renmen ansanm a yon moun. Nou te konsantre nou nòmalman. Pou n te fè vi nou. Kòmsi, jan moun yo konn di a, m mete yon tep pou m avèg pou sa ki deyò yo, men tep sa vin rann ke li vizib yon pati. Vizib pou yon sèl pati. Pou moun ou renmen. Yon sèl moun. Kisa ke li ede w, li ede w tou, paske lè w kwè ou gen yon moun, yon moun ki yon moun. Ok. Yon moun ki yon moun, lè w kwè ou gen yon moun k ap ba w bwa sipò, k ap ede w, e si jodi a, m pa gen lajan, men ki kapab ban m yon konsèy ki pou sipòte m ki plis ke depase lajan. E lòt lanmou an, se kisa l ye? Lanmou an, li ka fèt a plizyè. Paske lè m di a plizyè, paske ou gen dwa ak moun nan lide pa w. E moun sa ou gen. Men nan lide pa moun nan. Nan lide pa lòt moun nan, se pa ou menm li gen. Se pa sa. Ok, cool. Kidonk, tout konsidere moun yo, a vle di, a tout fanatik yo, tout moun k ap renmen yo tou, bat ke ou gade ki moun ou pral renmen an. E yon konsèy tou m ka ba yo, priye Bondye pou nou. Zye w avan w renmen. Avan w renmen. Nou tande deja fanatik yo, bon. Polo pale anpil ansanm avèk nou. Bon, se te yon plezi tou Polo pou nou te resevwa w sou platfòm nan. E mwen menm tou Wilpro tou, se te yon vrèman, vrèman reyèl plezi e pou nou te vin reponn avèk kesyon sa yo tou. Jan nou te anonse l la, se te yon plezi pou nou te resevwa Polo sou platfòm nan, e nou byen kontan resevwa li, e kote ke nou menm fanatik yo tou, li vini avèk anpil bagay, anpil konsèy pou nou tou, kote ke nou menm nou ka avanse. Pa bliye, ansanm nou fò, mete tèt nou ansanm, ann ede jèn yo avanse. Pa fokis sou ansyen yo sèlman, pa fokis sou yo, poutèt ansyen yo menm se ale yo prale. M pa di nou bliye yo non, men pa fokis sou yo sèlman. Toujou sonje pase vizite jèn yo, jèn yo bezwen sa lakay nou. Yo bezwen sa. E se ansanm avèk yo tou n ap grandi avèk yon lòt Ayiti, yon lòt 2021. E pa bliye pa abòne avèk chanèl.